Menm lè m te vin mande w ti lajan ou te fè m malonèt, frè Nico. Men m pa t swete sa pou li. Gason m gen. Lajan sa yo. Frè Nico, pa mouri, frè Nico. Pa gen pwoblèm, m gentan konn tout sa w bezwen. Sèlman, sèlman, fè ke nou pral rive nou peze vyann pou n manje. Degaje w, w ap fouye pòch ou. Sa w jwenn nan pòch ou, mete l devan pòt lakay moun nan, fè aksidan an. Pi vit ke posib. Pa gen pwoblèm papa. M tande w. Ale, rete gade video sa jiska la fen zanmim ou pap regrèt nan video sa gen yon pakèt bèl leson ladanl zanmim. Abòne, pataje, like, kòmante pou pa rate oken video nap lage sou platfòm sa. Let's go! Frè Niko! Sa ka fèt la? Sa ka fèt la? Kòman bagay yo ye? Nèg la? Ayayay. Monchè, bagay yo anpil Niko. Sa gen non, di non. Monchè, sa m tande deyò, sa m pa ka pale. Bon, se pa di m, si m pa konn, si w pa di m m pa ka konnen. E, monchè, gon bagay k ap fè hit sou entènèt la la, frè m nan. Konsènan de yon manman ki gen pitit li, bandi yo pran ti pitit la yo lage anndan yon boukan dife. Monchè, ou konn sa m ap imajine? Ann Ayiti ki gen plis legliz, Ayisyen tout jounen y ap priye. Pou yo tande yon aksyon fèt konsa, yo pa mete jenou yo atè pou y ap rele anmwey. Nou pa tande kote yon jounalis ap pale sa. Nou pa tande kote yon dirijan ap pale sa e malgre sa, fete kanaval. Kot peyi sa prale Niko? M ap sezi w byen. Ou dwa konnen peyi nou an se peyi ki pa gen prezidan, ki pa gen tèt. Sa k ta pou ede nou an, se yo menm menm k ap vòlè, se yo menm menm k ap kraze brize. Ou nan kay ou byen pwòp la, lè w gade yo vini yo kraze kay la, yo fè w soti, mete w deyò. Si w pa mete w deyò, yo boule w ansanm avèk kay la. Monchè! E, monchè, pandan n ap pale, e, m byen kontan m jwenn ou la. M sot pase nan vye jaden an la, m gade pou m wè si m te jwenn ou, bon, m pa t twouve w. Deja m te nan jaden an, deja m vini, m wè jaden an pa gen anyen. Monchè, ou konn pwoblèm yon gason se pou tout gason. Di m non. Ki pwoblèm ou genyen menm? Niko, se yonn nan granmoun m bay anpil respè nan zòn nan. Ou konn sa trè byen. M vin kote w la li pou yon bare nèg genyen. Otan ke m konnen premye pitit gason w lan sot lòtbò, m bezwen yon ti kòb. Monchè, mèt pa anpil non, li te mèt yon 500 dola. M vini pou m wè si w te kapab prete m li. Paske pitit ou sot lòtbò, m konnen w p ap pa gen. E pa mwen k sot lòtbò, non, e pitit mwen k sot lòtbò. Ah, Niko, monchè, toujou ap pale. Pitit la gen kòb, e pa mwen ki gen kòb, pitit la gen kòb wi, men e pa mwen ki gen kòb mwen. Hein? Men poukisa nou menm, poukisa nou menm Ayisyen nou gen defo konsa? Pou nan moman w tande pitit la vini, epi w vin prete m kòb, a pitit la vini ak dola. Hein? Ou fache pou sa, pa vre? E pa mwen k sot nan peyi deyò, men pitit la sot nan peyi deyò. Si vini, sa vle di se sèl konsa pou ou te kapab pale ansanm avè m? A men konsa pou m ta ka eseye di w, mwen pa mwen k sot lòtbò, e pitit la k sot lòtbò. Lajan pitit la se lajan pitit la, lajan pa m se pa m. Mwen m pa gen pou m ba w, e pitit la si gen, petèt pa, men pa pou mwen. Wa, gade dyaspora, gade. Gade kòman misye ap vini nan lwa. Sa m fè, m pa fè dyaspora, m pa fè dyaspora. Se li k fè dyaspora. Ok. Monchè. Oh, Djaspopo, kòman w ye? You crazy. You crazy. Ki nèg n ap pale la? Oh, yo crazy. Papi. Papi poukisa? Depi nèg yo sot lòlbò, yo gen dola sou yo, yo pa konn kòman pou yo pale a moun. Sa vle di kounye a lè w pa ka salye m frè m. Mwen papi m ap salye w, w ap di m papi kòman? M reponn ou. Kòman? An bon pa t anvi wè m papa? Men m pa konprann. M reponn ou. Sa vle di, ok, pa gen pwoblèm. E frè Niko, m vin kote w. Ou prete m ti kòb la, ou pa ban mwen l, ou fè m malonèt. Fò non, se pa malonèt mwen. Pitit mwen sot lòtbò, se pa mwen ki sot lòtbò. What? Se pa mwen ki sot lòtbò. Al chache yon lòt moun, sa va prete w. Mwen m pa genyen. Si m te genyen, m t ap ba ou epi. M al konn si w voye pitit ou lòt bò. Li gen kòb. Se moun ki gen kòb. Sèlman sonje Niko, ou fè m malonèt lakay ou. M pa fè w pyès malonèt. Pa gen pwoblèm, m gen timoun tou. Bonjou! M gen dyaspora tou. Ok. Travay voye pitit nan peyi deyò tou. Pa gen pwoblèm. Ok. Sa li te vin fè la? Oh, se yon pwoblèm li genyen. Li vin mande pèmisyon nan peyi deyò, li vin fè kòb pou rete. A kounye a la, si w gen pitit ou vin sot nan peyi deyò, èske se mwen menm ki gen kòb? Bon, poukisa w reponn mwen konsa, papa? Pitit mwen, mwen pa t vle pale avè w devan l, pou li te konnen se kòb li vin koute. Kòman kòb li te vin koute? On pwoblèm li genyen, li vin koute m, li konnen li nan nan peyi deyò, men li vin kote pou m prete l kòb. M te di mwen menm, se ou menm ki nan peyi deyò, se pa mwen ki gen lajan, si w genyen se pou ou. Ban m di w. Tan sa tèlman rèd tè a fredi. W ap travay di kounya la m ta gon kòb pou sa nou gen pou nou regle e moun pou nou ta prete l. Ou te gen dwa prete, men on moman li te dwe vini an, petèt se dyaspora li te dwe vini an, li vin de prete. Pa okipe yo tande, pase m gon ti kòb m ap ba w kenbe, paske m gon moun k ap tcheke m la tou, ou konprann. M konnen jèn jan w ye, fò de mete bagay nan men w epi pou fè jèn jan. Ok, e m gon moun k ap vin kote m la, mwen di m pa la. M ap vini. Sa bagay yo konnen w vini, men mwen, depi yo mande m ap di dja, m pa konn kote w pran. Yeah. Ok. Ebyen ok. Waw, 2 zèdtan aprè, Dacindy deside pran mòn pou l al tiye Wilnick ki se pitit Liko paske yo fè l desepsyon, yo pa prete l lajan an. Kisa lavi ye zanmi m si w pa t konn sa? Lavi se yon liv, chak paj nan liv sa gen yon istwa diferan ki kache dèyè l. Chak moun k ap viv gen 2 chwa, swa yo echwe, swa yo reyisi nan lavi. Men pou Dacindy, chwa pa l se pa echwe ke l reyisi nan sa l ap fè a. Ebyen zanmi m, Dacindy deside pran mòn pou l al tiye Wilnick poutèt Liko pa prete Dacindy kòb la. Ebyen, sa souvan rive, sa se yon istwa ki vrè zanmi m. Fim sa gen yon pakèt bèl leson ladan l zanmi m. Mwen konseye w rete gade video a jiska la fen zanmi m ou pap regrèt pou wè kòman sa pral fini. Oh Bondye Mwen menm Dacindy pou li ko jwenn pou l fè derespektans ansanm avè m non dènyè moun l ap fè derespektans ansanm avè m wi. Paske l gen dyaspora, li konprann pou l kapab fè despektan ansanm avè m ebyen ok pa gen pwoblèm. M ap fout manje l. Akosi akosa! Akosi akosa! Nou vin kote w papa! Ki fout kele nan kele nan vin dèyè. Pou w bi byen detèmine, paske w konnen depi m bezwen w, fò m vin kote w. M konn w granmoun ou pa timoun, ou ki ta nan tout bagay, ou konn sa. Pa gen pwoblèm, m gentan konn tout sa w bezwen, sèlman di m fè sa k pase, paske m ap fè nou plezi bèl manje. Degaje w, w ap fouye kò w, sa w jwenn nan pòch la, mete devan pòt lakay moun nan, fè aksyon an pi vit ke posib. Ok papa, pa gen pwoblèm papa, m tande w. M konnen ou pa konn bay kou rate. Tout sa w di se sa. Paske akoz misye wè mwen menm m ap mache, m pa gen rele m pa gen reponn, li konprann pou l kapab fè m malonèt. Pa gen pwoblèm papa. M pral sèvi a misye. Hey, ou konnen m pa gen anyen pou m ba ou. Epi pitit gason, pitit gason, ale ale gade. Sa pran se kòb, ala kòb, ala kokobe. Papa! Willy! Vwazinay pote m sekou! Willy! Willy! Vwazinay pote m sekou! Mwen tonbe la l ap grate, li tonbe la. M pa konn sa l gen, sa k Mezanmi! Yo manje ti nèg la pa fò li ko mezanmi. Oh! Oh Bondye papa, papa Bondye! Gad kòman ayisyen mechan papa Bondye li. Ay Liko, Liko, menm lè m te vin mande w ti lajan w te fè m malonèt frè Liko. Men m pa t swete sa pou li. Frè Liko m ap mouri frè Liko. Frè Liko m ap mouri frè Liko, frè Liko. Frè Liko bagay la pa bon frè Liko. Frè Liko, Bondye papa leve non frè. Leve non pitit gason m, leve non. E frè Liko, m vin kote w. Ou prete m ti kòb la, ou pa ban mwen l, ou fè m malonèt. Malonèt ou fò non. Se pa malonèt mwen. Pitit mwen sot lòt bò, se pa mwen ki sot lòt bò. Wè! Se pa mwen ki sot lòt bò. A chak fwa lòt moun sa va prete w, mwen menm pa genyen. Si m te genyen m t ap ba ou epi. An, kon la si w voye pitit ou lòt bò, li gen kòb, se ou menm ki gen kòb. Sèlman sonje Liko, ou fè m malonèt lakay ou. M pa fè w pyès malonèt. Oh Bondye, frè Liko, sa m pral fè frè Liko? Kisa m pral fè? On sèl pitit gason m nan m genyen, bon mwen ki sot nan peyi deyò. Oh Bondye, frè Liko, mezanmi gad kòman ayisyen mechan. On sèl pitit gason vye frè a ke yo manje li bay. Oh Bondye, kot peyi sa prale? Mezanmi, frè Liko. Frè Liko papa, kite m. Oh frè Liko, frè Liko, bagay la pa bon. Frè Liko, pitit gason mwen. Frè Liko. Se konsa sa fini. Si w te nan plas Liko, kòman w t ap reyaji? E si w te nan plas Dasendy, kijan w t ap reyaji? Èske Dasendy gen rezon paske l tiye Winik pou pwòp lajan l? Sa, mezanmi, se yon istwa ki vrè, sa souvan rive. Anpil Ayisyen gen defo sa, depi yo tande yon moun gen yon moun ki sot lòtbò yo souvan panse moun nan vini ave kòb pou paran l. Yo toujou panse paran an gen kòb. Ebyen zanmi m, tanpri pataje videyo sa pou l kapab rive pi lwen. E m panse leson sa va rive nan panse w e konsa l va grave nan memwa w. Si w bliye non m, rele m Dasendy Lakay. Aah!